Hello, bonjour, bonjour tout le monde. Mwen swete ke tout moun anfòm. Ou menm ki pral gade live sa, mwen fè l pou yon rezon. M pap esplike pou ki rezon ke m fè l, men ou pral konprann a la fen videyo a. Se sa k fè m ap mande w pou w kapab gade li, tande li avèk atansyon. On dit que l'erreur est le domaine de l'homme. E gen moun k ale pli lwen menm ki di ke l'erreur est dans l'abdomen de l'homme. Sa ta vle di ke tout moun dakò ke depi se imen ou ye, ou ka fè erè. Pa gen asòti de la. Èske l bon pou moun fè erè? Wi, m ap di wi. Erè pèmèt ke i gen de bagay ki pase lòske ou fè yon erè. Omwen menm si l pa pase, ki dwe pase. Premyèman, ou dwe aprann de erè ke ou fè a. Aprann de li. Paske chak erè ke ou fè nan lavi, gen yon leson a aprann. Gen erè ke ou fè ki aprann ou pou kapab konnen priyorite ou nan lavi. E dezyèmman, i gen erè osi ke ou fè ki pèmèt ou menm idantifye ènmi ou. Paske lènmi an le pli souvan li tou prèt a itilize erè ke ou fè pou l kapab anplifye li. Anplifye li, sètadi ke yon ti erè fèt, li pran l, li vin fè l yon gwo bagay. Men gen yon avantaj nan sa. Te gen yon lè nan lavi a, pa gen anyen, menm si w te fè yon erè, pa gen moun ki kyè. Pa gen moun ki kyè. An efè menm pa gen moun ki te konn tande w, ki te konn non w, ki te kyè lè w fè yon bagay. Pa gen moun ki te wè w. So, pa egzanp, si ou rive nan yon lè nan lavi w, ou espere, ou wè ke ou fè yon erè, epi moun care about sa w di a, sètadi ke Bondye ap fè yon wout ansanm avè w. Kounye a, moun tande w. Moun kyè de sa w di, ni de sa w fè. Sètadi ke li bon ke lè w fè yon erè, si w wè gen moun ki vrèman gen sousi de sa w di an, sètadi ke kounye a gen moun ki kyè lè w di, lè w fè yon erè, oubyen lè w di yon bagay ke w pa te dwe di. Li pèmèt ou idantifye moun ki te ou te ka panse ki bò kote w, men ki te la sèlman k ap tann ou fè yon erè, kòmsi aktyèlman, sitou gon kesyon nan Facebook, tout moun ap bezwen view, tout moun bezwen sipèsta. Li gen, depi w wè yon moun ap pwofite de lè w pi ba, lè w fè yon erè nan lavi a, se lè sa li bezwen fè view. Sètadi ke you are going somewhere. That means God is doing something with you. You are going somewhere. Now you matter now. What you say matters now. Ou konprann mwen? So, e sa k fè m pral fè w konprann ke siksè toujou vin ansanm avèk strès. Strès, pa egzanp, an nou pran egzanp Will Smith. Will Smith fè yon erè la, anpil moun ap fè, aktyèlman ap fè view, prèske nan tout mond la ap fè view ansanm avèk erè ke l fè la. Men yon bagay ke anpil moun pa konprann, sa w wè Will Smith fè la, e pa yon bagay li te premedite. Se pa yon bagay li te pwograme nan mind li, li pral rive nan Oscar, l ap pral fè sa w wè l fè la. Se sa k fè nan jistis kriminèl, lè yo jije yon moun, yo gade entansyon an ki dèyè do aksyon an. Paske, èske w te, se yon bagay ou te planifye? Èske w pa t planifye? E se pou m fè w konprann gen pozisyon ou ye nan lavi w le pli souvan, emosyon w get the best of you. Emosyon w ap degaje, anviwònman ke w twouve w la, sitiyasyon ke w twouve w ladan, bagay ke w pa te antisipe ki vin ap pase, ap pase w, vin fè ke ou gen dwa fè sa w pa ta dwe fè, ou gen dwa di sa w pa ta dwe di. So sa m vle fè konprann isi, pa panse ke lè w fè yon erè nan lavi, se fini. No. Yon erè, ou ka aprann ladan. Dezyèmman, li pèmèt ou idantifye moun ki la pou sipòte w, moun ki la ak moun ki la ki pou anplifye pwoblèm ou pou ke moun kapab wè l plis. M pa p rete, men m swete ke omwen gen yon mesaj ke ou ka aprann nan sa m di la. Se te avèk vou Yvon Henri Louis.